Bonjou, bonswa tout zanmi sè Sen Lwi yo, kòman nou ye? Jodi an se yon plezi pou mwen kapab retounen bak pou mwen salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Alò, nou te pwomèt ou n ap travay sou chanèl lan, men ou konnen l'homme propose, Dieu dispose. Nou pa t poste videyo, se pa rapò avèk eta sante nou, paske eta sante nou pa t twò byen pandan mwa ki te pase yo, se rezon an ki pèmèt ke nou pa jwenn videyo sou chanèl lan. Men deja mwen remèsye a chak moun ki te wè videyo an e ki kite yon kòmantè pou kapab ankouraje nou plis. Nou kontan e se si n ap remèsye tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl Sè Sen Lwi an. E nou di w ke ou p ap regrèt paske ou abòne ansanm avèk nou. Alò rezon ki pèmèt nou pa t poste, se jan ke nou di w lan, se eta sante nou ki pa t twò oke, men pou le moman Dieu soit loué, nou kòmanse amelyore, jis nou pase pou nou motive w, pou nou fè w konnen ke nou p ap dòmi sou chanèl lan, nou ap panse anpil bèl pwojè, anpil bèl bagay ke n ap prepare pou nou fè kè w kontan atravè chanèl Sè Sen Lwi an. N ap remèsye chak moun ki kite yon kòmantè e nou remèsye chak moun tou ki pataje e ki abòne ansanm avèk chanèl lan. Deja sa fè nou plezi paske lè yon kòmantè moute nou toujou wè yo, nou gade, pafwa nou reponn, konsa tou genyen nou sèlman like, nou j'aime epi nou rete n ap panse pou nou kapab wè kòman ke nou kapab fè kè w kontan. Paske lè w jwenn yon link, ou gade videyo a, ou fè yon kòmantè epi ou abòne, sa vrèman enteresan e sa vin fè nou santi ou vle fè pati fanmi an e se si nou menm n ap travay pou nou kapab fè kè w kontan pou pa regrèt dèske w te chwazi fè nou e abòne ansanm avèk nou. Ebyen, sa ke nou vin di, nou jwenn plizyè kesyon. Gen moun ki poze m kesyon kòman m te fè rankontre ansanm avèk mari m. Gen moun tou ki mande m kibò m ap viv. Alò, jodi an, nou jis pase pou nou motive w, pou nou fè w konnen trè pwochènman n ap pote tout videyo yo nan yon kòmantè jan ke nou te pwomèt lan. Nou p ap dòmi sou sa, n ap reponn ou. E m espere ke tout lòt kesyon ou ta vle konnen anplis de nou, ou kapab toujou kite yo nan yon kòmantè. S'il le faut pou nou reponn, pou nou pran 5 kesyon ki plis enteresan, nou kapab klase 5 kesyon sa yo epi nou ka deside nou di yon jou n ap reponn 5 kesyon. Ebyen se konsa nou ap renmen pou nou fè l, paske nou pa t ap renmen pou nou fin reponn yon grenn kesyon jodi an, epi demen si Dye vle pou yon lòt moun pral poze menm kesyon an. Se rezon an n ap tann petèt 5 kesyon ki plizoumwen apwopriye, epi kounye a n ap klase yo ansanm, epi aprè sa pou nou reponn. Alò, se tout sa nou te kapab di. Deja nou remèsye w paske w ap ede nou ansanm avèk chanèl la pou nou kapab grandi, paske se gras avèk ou menm ki pèmèt nou rive nan nivo ke nou ye jounen jodi an. Alò deja nou satisfè anpil anpil paske ou toujou ede nou, ou toujou ankouraje nou avèk travay lan. Ou konnen, tout bagay se pa gen lòt, m te kapab di, sali oubyen espwa lòt kote ke nan Bondye ki kreye nou an, paske nou konnen se la ki gen lavi, se la moun kapab byen. Alò n ap ankouraje w pou kapab sèvi Bondye, epi pou w kapab kite zye w fikse sou Bondye, epi kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou, jis pou kapab atenn avèk objektif ou. Paske lòske ou gen Bondye nan lavi w, epi ou kwè la nan li, dayè, gen moun ki ka gen Bondye a, k ap sèvi Bondye, men ki pa kwè nan Bondye. Men lè w gen Bondye, ou gon espwa ke w ap sèvi Bondye, epi kounyeya w ap mete kwayans ou nan Bondye, epi w ap klase tèt ou nan yon liy, w ap swiv yon tras, epi kounyeya w ap priye Bondye sou liy ke w ap swiv lan, pou kapab reyisi nan vi an. Deja nou te kontan pou nou te ansanm avèk ou jodi an. M espere ke n ap wè trè pwochènman nan yon lòt videyo. Se te zanmi w Sè Sen Lwi. Rete fokis, ede nou kontinye fè travay sa. Abòne, pataje ansanm avèk videyo nou yo. Envite yon zanmi w, yon fanmi w pou vin sipòte chanèl sa pou nou kapab rive nan dimansyon ke nou vle rive a. Ke Bondye beni w.